ban nou aswè a. Paske m sonje gon jèn gason k t ale lakay mwen. Lè l rive, li di, Manbo, m pa vin kote w la pou lòt bagay. Li di, sèke m vin kote w, m nan nesesite, m nan afè pa bon, m vin kote w pou w ban m on pwen pou m viv. M mande, lè m ba w pwen an pou w viv la, e mwen menm, kisa m ap jwenn? Paske lajan k nan men m nan, e pa lajan m li ye, se lajan dyab li ye. Li di m konsa ke pa gen pwoblèm, li p ap ka ban m lavi, li p ap gen lajan pou li remèt mwen. Li di sèlman, li gen manman l, li gen papa l, li gen frè, li gen sè, l ap ban m yo, epi mwen menm m a touche. M di, enben bon, pa gen pwoblèm. Kounye a mwen menm, moun li ban m yo, m gon pousantaj sou chak. Paske lè m fin ekri non yo, kounye a m pral pote yo ale ba dyab la. Se dyab la k ap ban m lajan an pou m ba li. Kounye a mwen menm, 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 m ap oblije, si m di dyab la ap achte chak a on pri, mwen menm fò m al vann dyab la yo pi chè, benefis yo pou mwen. Epi sa k pou li a, pou m ka ba li l. Kounye a, li di m pa gen pwoblèm. M di, enben bon, moun w ap bay yo, leve non yo nan yon kaye. M ale m bay kaye a, premye non li mete, li mete non manman l. Dezyèm non li mete, li mete non papa l. Apre sa, li mete frè, li mete sè, li met madanm li te gen yon sèl ti pitit avè li. Apre sa, l ap kalkile pou li wè èske li pa gen fanmi li pa mete toujou. Mwen menm, toutotan l ap mete, se pi kontan m sa, pase e lajan m k ap ogmante, epi se vyann dyab la tou k ap ogmante. M di, depi w gen pou mete toujou, mete. Li mete. Lè li fin mete, m di, bon, m ap fè seremoni an pou ou yon jou vandredi. M di, men a kondisyon, chak moun sa yo wè w bay nan kaye a la, w ap achte yon joumou, w ap achte yon kè bèf, yon boutèy wonm pou chak, avèk yon kivèt blan. M di, apre sa, mwen menm, mwen m gen kouto, kounye a w ap vini, m bay lè pou li vini pou seremoni an kòmanse. Nan aswè vre, li vini avèk joumou yo, men li pa t gen kòb. Li di, Manbo, m konnen m pral rich, sa m ap fè, m ap pral mande prete, m ap fè yo ban m pou m ka achte joumou an, avèk kè bèf, boutèy wonm nan, nan lajan m pral rich la, lè sa m a remèt moun nan ki te prete m nan lajan an. Enben, vini vini vre jou vandredi an, pou seremoni an kòmanse. Lè y vini, m di, bon, gon bagay ou pral fè, ou pral ekri non chak moun ou vin bay yo sou joumou yo. Sa vle di, chak joumou yo pral reprezante mèt yo. I vini, l ekri non manman n avan. M di, poukisa se non manman w ekri avan? I di, se manman n avèk papa l ki te fè l, yo pa t kite byen pou li pou i te rich, pou i te viv. Chak moun la i pale, yo joure l, yo di yo pa demere ak pòv. Se manman n ak papa l ki fè sa, e sa k fè yo i chwazi pou i bay avan. M di, pa gen pwoblèm. Lè i fin ekri, l ekri, l ekri, seremoni an pral kòmanse. Kounye a, gon chanm depi se sakrifis ou pral fè, se ladan pou w antre. M di seremoni an p ap ka fèt nan chanm sa a non, e la n ap antre. Chanm sa a, anvan w antre ladan, fò w retire rad sou ou. Mwen menm, mwen m gon rad pou m ba w pou m mete, rad dyab, rad kriminèl sou ou, pase se krim ou vin fè. Rad la, w ap mete l sou ou lanvè. Epi pou m pran mouchwa wouj pou m mare nan fwontèn ou, nan chak ponyèt ou avèk nan vant ou, pase se yon kriminèl ou ye, se yon krim ou vin fè. Lè m mande èske l ap pike, li di m pou m pike pou li. M di non, m pa ka pike pou ou, mwen manman w pa fè m anyen, m pa konn moun yo, se ou k gen ak yo, se ou k vin vann yo, se ou k ap oblije pike. Li di bon manbo, m met gason sou mwen, m konnen m ap pike. M di w ka pike? Li di wi, l ap pike. M di pa gen pwoblèm. M di n a pral kòmanse seremoni an pou nou entèpele dyab yo. M di moun ou konnen w ap pike avan, w ap pran l, w ap depoze l nan kivèt la. Sa vle di joumou an wi, ki moun nan, l ap mete i nan kivèt la, epi l ap met kè bèf la akote, kè bèf la senbolize kè moun nan. Kounye a pou y pike i, epi kounye a seremoni an kòmanse. Lè seremoni an kòmanse, mwen menm Chela Jonise nou kòmanse chante. Lè n kòmanse chante, lè n rive lè pou n pike, m di kiyès ou chwazi pou pike avan, i di e manman an. M di enben avan w pike manman w, si w gon dènye mo w vle di avè w, ou mèt di li la, pase w p ap wè manman w pou w pale a manman w ankò. Imedyatman w pike joumou an, ou pral wè joumou an kòmanse ap rann san, manman w ap rann san kote i ye a, rive w rive w ap deja jwenn manman w mouri. Li di manbo pa gen pwoblèm, se sa m bezwen. L ale i pran joumou an, i mete nan kivèt la. I mete kè a. M di, kisa w ap di manman w? Li di, manbo, m pa gen anyen m ap di manman m ankò, sèlman i fè m. I pa t ban m byen pou m te viv. I di, enben, fòk se sou li pou m rich aswè a, se pou i reziye i, pou i pran lanmò a. M di, si se sa sèlman w t ap di, w mèt bay joumou an twa kout kouto sou non manman w. I rele manman an twa fwa, chak fwa yo yon kout kouto. Nou menm nou deja prepare boutèy pou nou mete san joumou an pral rann nan manman an kote manman an ye a pou manman an rann san. Kounye a, i lage premye kout kouto a, lè n gade n wè i pa bay san. M di w mèt bay dezyèm nan. I lage dezyèm nan, i pa bay san. I lage twazyèm nan, i pa bay san. Kounye a m di kijan sa fè pase, paske sa pa konn fèt lakay mwen pou seremoni fèt pou mwen rele moun nan pou nou pike y, pou san pa sòti. M di rale papa w met nan kivèt la pou pike. L ale i rale papa i fè menm bagay la. L ale i pike, pa gen ti kras san k sòti. Lè san pa sòti, kounye a m rele y, m di dezòd sa yo pa konn fèt lakay mwen. M di bon, m di depi w tande se jan de seremoni sa yo nan chanm krim sa yo antre, m di pa gen afè pou pa pase, m ta renmen konnen ki rezon ki fè nou rele moun yo nou pike yo nan joumou an ti kras san pa sòti. Kounye a m ale m rale yon balèn, m bay balèn nan. M di y fè demann li ladan pou m limen balèn nan, pou m ka wè ki koz ki fè nou fè seremoni, nou pike moun yo, moun yo pa pran pase depi joumou an pa bay san, kou a pa pase. Menm li menm i tris tou pase i sitèlman gentan byen anjandre l pou y tiye moun yo, pou y wè n rele anyen pa mache. Kounye a lè m ale m fè leson an pou li, m wè moun yo ap pase, de men yo anlè, de zye yo fèmen. M ale m rele y, m di y ki sa moun yo ye? I di m konsa, i tande moun yo di se levanjil yo te ye. E sa k fè gen anpil moun lè yo wè w nan levanjil, lè yo wè y ap priye, yo konn se kòve y ap fè, yo di m tande w te levanjil, men se lè yo vin atake w, Leseyè a montre yo si se di w di w te levanjil. Lapè Bondye avè w. Lè m wè moun yo ap pase de zye fèmen de men anlè, m di menm m wè moun yo ap pase la de zye fèmen de men anlè. Li di m manbo, jodi ki jou? M di jodi a jodi vandredi. Li di an se pa anyen non, te gon jèn de nwi k t ap fèt legliz la. Se nan jèn de nwi an m wè tout te sanble pakèt yo y ale nan jèn de nwi an. Gen lè se paske yo nan lapriyè k fè nou pa ka pran yo. Lè n ale nou fè chandèl, nou rele dyab, nou mande sa k ap pase. Dyab la di se paske moun yo misye vin bay la, moun yo pa antò, moun yo pa gen byen pou yo te ba li se vre. Moun yo pa gen kay, yo pa gen lajan, yo pa gen tè, men moun sa yo se moun san Jezi gate ke li pa bezwen moun sa yo. Enben kounye a, mwen menm, m pa ka bay repons sa. M pa ka bay repons sa. Kounye a m rele l, m di l konsa, ou konn kisa m ap fè? M di ban m eseye pike yonn sou non an pou m wè èske se travay la k pa t fèt byen. Pase nan mwen menm sa dyab la di m nan m pa kwè ladan li di m san Jezi gate moun yo e sa k fè travay la pa ka mache. Ou konnen mwen m pa t kwè nan Bondye m pa kwè. Kounye a m ale m di misye efase non yonn nan moun yo ekri non Sonjo. Lè n ale nou fè seremoni an nou pike joumou an sou nou, san kòmanse sòti depi nan premyè kout kouto a. Kounye a n ale nou pran yon vè, nou pran nan san joumou a pran nan nou ba li, nou fè y bwè san anvan l ale. Kounye a nou di w mèt ale wi. Lè nou di l ale paske m konnen y pral kòmanse ap rann san lakay la. Kounye a l ale, tout san l ap rann lakay li yo, mwen menm mwen m gentan mete yo nan boutèy lakay mwen. Nan demen si Dye ve bonè m wè y parèt, li di m anbo m pa konprann anyen non. M di kisa w genyen? Li di depi m fin bwè san la yèswa m ale a, m rive lakay la m rann san kon bèt. M di w rann san, m di enben tout san w rann yo men tout nan boutèy lakay mwen. M di e paske moun yo vin vann nan moun yo pa antò. M di e sa k fè se ou menm k ap rann san. Li di an! Vye levanjil yo a koz m rann san. Li di m an bon travay la pa fèt byen, si w gon gwo dyab se pou w mennen m lakay gwo dyab la pou m ay bay yo menm pase yo pa t sipoze fè m rann san. Epi sa w tande a li vin move avèk tout moun lakay li wi. Li vin pa gen bonjou avè yo, li santi li gen pwoblèm ak yo paske l ay bay yo, yo pa ka mouri epi li wè se li l al vin menase kounye a. E m pwofite pou m di w aswè a depi w wè w se youn k ap sèvi Bondye, Nenpòt mechan k ap atake w, ou pa bezwen okipe. Kèlkeseswa sa w wè mechan an fè, w pa bezwen ba kò w pwoblèm avè l. Jezi konnen deja. Enben, m di, bon, s on sèl bagay m ka fè pou li. M di, se lakay on dyab m ka mennen w. M di, men w ap pral depanse on lòt lajan ankò. M di, wè dyab sa m ap pral mennen w lakay li a, dyab sa s on dyab ki frajil li ye. Si w ap fè yon minit kanpe devan l, w ap bezwen yon pye bèf, yon boutèy wonm, yon balèn. E w ap bezwen yon kòd, paske sa m ap pote yo, lè m ap ba li yo, m p ap ka lonje men m avè l, paske si men m kontre avèk men l, l ap tou pran men m ansanm avèk sa m ba li yo. W ap oblije mare yo nan yon kòd. Kounye a, lè y mande m yo, m p ap di yo men li non. M ap di te m pran yo pou li, epi pou m gentan lage yo, lè y rale kòd la, pou y pa jwenn ponyèt mwen. M di, e, w ap fè yon bon ti tan kanpe. Sèke fò w oblije ta achte menm on twa pye bèf. Li di pa gen pwoblèm, l ap achte yo. L achte yo. M di achte sachè balèn, pase gen de kote nou pral mache k fè nwa, chak kote n ye se yon balèn pou n limen pandan n anba. I di, manbo, m a pwale paske chemen lajan pa gen pikan. I kontinye ap pèsekite moun yo toujou. Kounye a, nou mache, nou mache, nou mache, nou mache. Kounye a, lè nou rive, dyab la gon jeran, se avèk jeran pou nou rankontre avan nou wè dyab la. Lè nou rive, jeran fin pale avè nou, jeran montre i kote pou i fè demann. Lè i fin fè demann nan, kounye a, lè nou rive, jeran rele dyab la pou prezante nou. Kounye a, dyab la mande, nan nou de a, kiyès ki bezwen isi? Men mwen, dyab la, fòk se papa pou m di, m pa ka di dyab. Se kounye a Letènèl, le sang de Jésus ban nou pouvwa pou nou trete dyab. Men, nan tan n te ladan, n pa t ka di dyab, se papa. Lè dyab la di, kiyès ki rele isi, m oblije reponn, m di, mwen papa, se pa mwen k rele w non. M di, se yon jèn gason m jwenn ki gen pwoblèm, k anba imilyasyon, k anba soufrans, i bezwen yon pwen pou i viv, pase i pa gen nan men i, m mennen i ba ou pou gade kisa w ap fè pou li. Epi la menm, dyab la vire lang li ansanm avè m. Dyab la di, Manbo, m wè si w te ka fè travay la, ke ou pa t ap gentan rive la. I di, sèl sa, m wè moun sa yo se yon seri de moun ni nou p ap ka manje paske se moun ki chita andan Jezi yo ye. Li di, men sa m ap fè pou jèn gason an. Gras Bondye avè w wi. Lè w nan levanjil, se pa fè pote bib, pote chan desperans pou vin fè moun wè. E pa chita andan legliz la ki enpòtan, men se chita andan Jezi. Enben, lè nou vini, li di konsa, w konn sa m ap fè? Jèn gason an bò kote m, dyab la ap pale yon lang ki rele lang jagon avè m. Men, jèn gason an pa ka konprann non. Dyab la di m konsa, n ap bay yon pwen pou y viv pandan twazan. E twazan se ennan edmi y ye, paske ni jou ni nwit tout konte pou dyab la. Aswè a ou menm ki panse nan dyab gen lavi, nan dyab gen richès, ou pwal tande ki kote sa ka mete w lè w s on moun ki pa gen pasyans pou tann Bondye beni w. Enben, m di, lè jèn gason an di m, kisa w t ap di a dyab la la? M di dyab la, di a ou pa bezwen okipe w l ap pral kraze tout, l ap manje yo menm zo li p ap kite, w a degaje w, w a fè antèman yo, ou menm w a pral rich. Li ri, l anbwase m. E poutan, kiyès dyab la pral manje? Se pwòp li menm dyab la pral manje. Enben kounye a, lè m vini, dyab la di, bon, men krich sa avèk degouden an, lè w rive nan chanm ou mete yo, epi nan aswè w ap tande bri w pa bezwen pale nan demen si Dye vle tout afè w ap regle. Ki kote dyab te bon, dyab te gen pitye pou moun konsa pou dyab te gen lajan pou i te ba ou i gratis pou i te anrichi w pou granmesi. Kounye a misye rive misye mete yo, mete misye mete yo, nan demen si Dye vle bonè i parèt sou mwen. I di manbo, afè m regle wi. M di sa w jwenn? I di yèswa m tande yon sèl tanpèt pete andan kay la. Dyab la te di m pa leve m pa leve. I di maten an lè m leve m pa gen kote pou m vire ak lajan. I di kounye a se manman m ou ye, se ou k koz m jwenn lajan sa yo, m pot on ti kòb pou ou pou kòmanse goute toujou. M di bon, yo te pote pou mwen tou, e manti yo pa t pote pou mwen vre non. Se paske m konnen depi w manje lajan chango fò w peye chango. Sa vle di wè lè w se kretyen gen de bagay ou pa patisipe ladan yo. Vini vini la la avèk kòb la men kè i kontan. Kounye a aprè i vin kote m. I sitèlman konnen se moun levanjil yo i bay la ka pral mouri an palan de manman n fanmi an. I di m konsa l ap retire yon sak lajan, chak sa k mouri pou i fè antèman yo. Pi gwo mòg ki gen nan Hinche mòg Fito. I di konsa i pral jwenn avèk Fito, chak sa k mouri pou Fito nèke leve yo fè antèman yo, aprè y a bay yon bil li a di i konbyen antèman an te koute l a peye. On fwa i rich, on fwa i gen lajan si se pou li tout fanmi an te mèt pase. Men on sèl bagay fèt atansyon, ou gade ou ta renmen rich sou yo se vre, men se si Jezi ba w pouvwa. Paske nou chak kretyen k chita la nou gon so sou nou, so sa pa nenpòt so. Enben, lè i vini l ap tann, chak i vin kote m, i di manbo m wè yo poko kòmanse mouri non. M di w pa bezwen pè, m di kounye a moun sa yo pa revyen, ou pa bezwen enterese de moun sa yo. E pa lajan w ap jwi? Wi. M di enben jwi lajan w, vyann sa yo ou pa konn anyen de yo, se sak lajan an sèlman pou retire, pou met la, pou antere yo. E kiyès sak lajan an pral antere? Se pwòp li menm sak lajan an pral antere, paske lè w nan levanjil ou pa ti pitimi sangadò. Menm lè w ap mache, menm si yo wè w sèl, ou gen konbyen lame sòlda k ap veye w. Enben, lè i vini, i gon seri de jèn fi, kite m di w sa, lè yo wè jèn gason gen lajan, yo pa bezwen konnen nan ki kondisyon jèn gason an gen lajan an non. E pa nan jèn gason an yo wè non, se nan lajan an yo wè. Enben, m ap di w sa jèn fi, Lè w bezwen yon mari, mande Bondye. E lè Bondye ba ou l, li te mèt rich, li te mèt pòv, se pou w pran l. Si w wè Bondye ba ou l, li pòv, pi devan li pral beni w avè l. Men pa nan chache jèn gason paske w wè li gen lajan, paske w wè li gen enterè, pi devan w ap peye konsekans lan kanmenm. Lè l ap vin lakay la kounye a, li vin a kòmsi li vin la a dizè di maten ak yon jèn fi, pita li vin a yon lòt, aprè w wè li vin a yon lòt. Lè li vini, li di yo konsa, gade wè, tout kòb ou wè n ap jwi yo, se fi sa a, tande. Kounye a nèg la yon gwo jèn gason men wotè. Mwen menm, mwen m s on timoun, kounye a nèg la ap rele m manman kounye a, mande m ki kote m te ka fè nèg la m pa konnen, nèg la ap rele m manman. Kounye a jèn fi yo menm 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 y ap jwi lajan. Lè yo vini, vin anbwase m, bonswa manman. Mande m kote m te ka fè jèn fi, m pa konnen, poukisa poutèt lajan an. Kounye a, lè misye ap swiv, men mwen menm chak li vin lakay la, mwen m toujou ap pale, m di Chela ou pa bezwen okipe misye. Pase dyab la te gentan di m, twazan, twazan se ennan edmi, ni jounen an ni nwit lan dyab la konte yo, mwen se lè m ap fè paske m poko janm touche, se lè misye mouri m a pral touche. Kounye a, jou misye a pral mouri a, lè m wè jou sa a rive, m sitèlman m kontan m danse paske m konnen m a pral touche, e ni m pa janm di l anyen. Sèlman sak lajan pou y fè antèman moun yo retire mete la. Ou wè bagay ki rèd sa lè dyab gade w dyab ap fè plan sou ou dyab ap fè montay kilè la pral manje w epi kiyès Letènèl pral fè antere nan sèkèy ki prepare a se pwòp dyab la ankò kap tere ladan enben kounya lè y vin lakay la y rete y chita y pale avè m byen pwòp y di m y gon ti pitit avèk yonn nan medam yo y wè y pare fè batèm lap pot gato pou mwen. M di a m pa twò renmen gato non men paske sitèlman m konnen depi se moun ki patisipe nan lajan sa ou gen pou pase ladan. M di m pa twò renmen bagay sa yo poutan ale misye ale misye pap tounen ankò. Kounye a lè y sòti, i pran machin li kounye a misye gen boulanje i gen bagay se gran nèg i ye monte kòlèt li sou moun kounye a pa ka di moun bonjou. Epi sòti misye sòti menm machin lajan dyab la te ba li a fè aksidan ansanm avè l, misye mouri san i pa menm gentan rive lopital menm. Lè m tande rimè misye mouri, lè sa m kontan m danse. M rele Chela, m rele Joniz, nou kòmanse danse. Paske m konnen kounye a m a pral touche. Kan i mouri, m gentan ay kot dyab la. Fanmi an pran i, pòdyab, moun yo pa konnen. Moun yo ap kriye pou li. Manman vant mare pou li. Tout moun ap kriye, leve i mete nan mòg. Kounye a m ay kot dyab la. Dyab la di i sitèlman bezwen vyann misye, i pral voye m al gate vyann nan nan mòg la, kòmsi pou mò a ka bay sant, pou yo kouri di yo p ap kenbe i pou antèman an ka fèt. Leswa pandan i nan mòg la, n ale, n ay rele i nan mòg la, n ay pale avè i, n ay fawouche i kounye a, n ay di e pa moun yo t ay bay. M di w wè lè moun se levanjil, moun nan pa fè w anyen, m di w wè kòman w mouri kounye a, misye vekse. Lantèman misye pral fèt, dyab la di nou konsa l ap fè nou pran misye tou vivan. Yo p ap menm gentan met misye anba tè menm. Kounye a dyab la di nou, lè antèman an, n ap nèk ale sou fòs la anvan yo antre a sèkèy la, n ap jwenn yon ti koulèv. Pran ti koulèv la, depi nou pran ti koulèv la, yon tanpèt van ap leve epi sa ale, nou pral avèk misye. Kounye a vrèman vre, lè nou gade, nou wè ti koulèv la. Men depi lè vèy la ap fèt la, n ale nou tounen chat, n ay bloke vèy la, vèy kraze paske moun poko wè kote chat ap pale. Kounye a lè nou pran koulèv la, tanpèt la leve, van, tout moun se kou rantre, nou pase avè l lakay li, nou fè l rache yon grenn rido. Moun yo lè yo wè van ap vante, yo konn se van k rache rido a. Van ale a rido a, manti li menm nou fè pran rido a lave. Lè nou rive n ay kondi mennen ale ba dyab la, dyab la gade, dyab la di enben, se konsa wi, depi w bat kò w se konsa pase lajan dyab moun pa konn jwi sa pou lontan. Se lè sa l ap kriye, li di li pa t ap jwi lajan dyab la, kot moun yo li te ba dyab la. Dyab la di enben w pa konnen moun sa yo se moun k andan Jezi yo ye, m pa bezwen vyann sa yo, se vyann pa w la m bezwen. Kounye a misye ap kriye, kounye a dyab la di manbo jijman li poko fini. Ay mare lakay la, mare w mare lakay la aprè sa, wa vin kote m wa vin ban m rezilta. Kounye a pou nou fè kòve avè l ankò, pou nou tounen ay lakay avè l, lè n rive n mare l nan poto kabès lakay la. Lè n mare l nan poto kabès lakay la, lè n gade n wè twa jèn gason ap parèt. Pandan twa jèn gason yo ap parèt, dyab la te ban nou yon konstitisyon, twa moun pa ka vin lakay nou. Depi twa vini, fòk yonn rete kanmenm. Pandan twa parèt, lè m rive devan, m pale avè yo paske lakay la, depi w rive fò w peye 57 goud devan baryè a. Lè w rive gon tab, w ap depoze 60 dola sou tab la. E lè w rive w di m ou pa gen, ou pa bezwen di m ou pa gen, pase m pa t voye rele w, depi w antre sèke pòch ou kont ou pa gen dwa di m ou pa gen. Lè w rive chèz la, w ap peye 20 dola pou chèz la. E m p ap travay pou ou pandan w kanpe. Apre sa, kounye a w pral peye lajan leson an, paske m pa t voye rele w, se pòch ou k kont ki fè w te vini. Enben, kounye a, lè m di yo, lapè Bondye avè w, lè m di yo twa moun pa konn vin lakay mwen, yonn ap kanpe, de ap antre, apre sa lòt la a antre. Gen youn ki di m konsa, Manbo, menm si w wè twa moun pa konn vin lakay ou, sa pa pwoblèm. Si w wè twa vini, twa a pa pot pantalon yo pou bèl twal. M di, e vre? M di, enben pa gen pwoblèm, nou mèt antre. Pandan yo antre, lè yo kanpe, kounye a m ale m fè leson pou yo, sa e lè yo fin peye. Kounye a m wè se sakrifis yo vin fè. Gen yonn ladan yo, se yon ti inosan l ye. Se li menm yo pran, ka paran l, yo vin bay pou pase nan sakrifis ki vin fèt la. E lòt la yo mennen an pa konn anyen. Kounye a lè yo antre, m di depi se sakrifis fòk gen mò. Mò a k te la, e sa k fè dyab la te di m jijman li poko fini. Kounye a m di kòm se sakrifis nou vin fè, men mò a pou nou sèvi avè l. Lòt ti piti a yo mennen an, li pa konnen si se nan bagay sa mesye yo te mennen li. M wè l on jan frèt, li tris. Kounye a m di mesye sa nou gen nou tris la. Kounye a lòt la menm menm li di mesye nou pa t pou mennen m la paske nou pa konnen m konn abitye vin nan bagay sa yo. M di kisa n ap fè avè l? Èske m mèt fè l tounen bèf pou nou? Yo di wi. Paske anba lavil Okan yo te ban nou tout rigwaz sa yo. Kèlkeseswa bèt nou bezwen fè moun nan tounen an nou gen rigwaz pou sa. Kounye a n pase l twa kout rigwaz nou fè l tounen yon bèf. Lè yo fin pike, kounye a n sikre san nou ba yo. Nou e twa moun, n fè twa vè san. Paske gen yonn nan yo ki te di m li pa pot pantalon li pou bèl twal. Kounye a lè l ale nou ba lòt la. Lòt la di mwen manbo m p ap bwè non. M di poukisa w p ap bwè a? Li di a manbo, mesye yo konnen m pa konn abitye vin nan bagay sa yo, mesye yo pa t pou mennen m la. Mesye yo di talè w ap pral konnen yo pa t pou mennen w la. Epoutan se bay yo vin bay li, li pa konnen. Kounye a lè m ale m di bon, èske nou fin bwè? M rele lòt la paske m wè s on ti inosan l ye, m di si se mwen k te ou, menm si se mennen yo mennen w, menm se goute se pou w goute. Poukisa m gentan ap chèche epanye lavi li? Paske konstitisyon an bay moun ki pa manje, moun ki pa bwè a se li k dwe pase. Kounye a m di menm si w pa ka leve vè a met nan bouch ou, kòm se pa ou k mèt bagay la, tape dwèt ou nan san an mete nan lang ou. Li di manbo, si m pa t gentan wè kisa y ye, m t ap fè y men m gentan wè deja m pa kapab. Epi li di, o, on sèl bagay m sonje manman m ak papa m te konn pale m pou zanmi. Li di gade vrèman, gade ki kote zanmi mennen m kounye a vre. E li poko konnen si li pral mouri non. Pou li konn s on bagay k ap fin fèt epi y a pral ankò. Kounye a rete yo rete, lè manje kwit. Kounye a m di y se pou y manje tout sa yo ba li, menm si y pa ka manje anpil, goute. Li di manbo m gentan santi kè m bouche. Kounye a m di yo m p ap la, m prale lavil Okan, lò m sot lavil Okan, m a di yo kisa m ap fè pou yo. Epoutan manti m la avè yo wi, sonje m te di w lavil Okan, se li k kapital mond envizib anba latè. M di y konsa ke, m di yo m ay lavil Okan epoutan m tounen on chat, m vin kriye devan tab la. Pou yo, yo konn se on chat vre. Chak sa y ap manje, yo voye ti kal atè a ban mwen. M manje epoutan e kontwole m ap kontwole sa k pa manje a. Lè m gade m wè lòt la k pa t bwè san, m wè y pa manje. Lè y pa manje, kounye a aprè lè yo fin manje, kounye a lè m parèt m vin tounen Mari Michèl kounye a, m mande yo kòman yo ye, yo di o manbo, ou gentan vini? M di wi m gentan vini. M di nou tout manje? Yo di wi. Men lòt la, vizaj li gentan tris. M di èske y manje? Li di m wi y manje, epoutan m gentan wè y pa t manje. Kounye a m di yo bon aswè a m pral kot bawon, bawon an di m demen si Dye va kilè m ap ka ban nou pwen an pou n ale. Kounye a nan aswè vè de minui, lè m parèt sou yo kote m te ranje kabann pou yo pou yo kouche, m jwenn lòt ti gason an pòdyab, li te gon ti mouchwa, l ap kriye, li kenbe vant ni pòdyab, li mare vant ni. Lè m di kisa w genyen? Li di manbo konn sa k fè m ap kriye a e paske m pa wè chemen lavi pou mwen ankò. Mesye yo pa t di m ki kote yo t ap mennen m. Li di manbo wè pantalon sa w wè k sou mwen an? Li di se pantalon inifòm mwen, m apèn sot lekòl. Mesye yo se zanmi m yo ye, se baz mwen yo ye. Yo di m an nou fè on vire avè yo. M nèke retire chemiz lan, m pran mayo m met sou mwen. Li di manman m konn pale m pou zanmi sa yo, papa m konn pale m pou zanmi sa yo. Li di gade ki kote m rive jounen jodi paske m pa wè chemen lavi pou mwen. Se sa k fè frè m ap pwofite di w menm timoun ki pa gen tande, lè granmoun ap pale w, depi w wè granmoun ap di w non pou yon bagay, konnen gon chòk an retou dèyè. Se pou w aprann tande. Kounye a m di enben, m di s on sèl bagay pou fè, tout sa yo ba ou, goute nan tout sa yo ba ou. Li di m, bon, m pa kapab. Li di menm ti mennaj li gen, li pa menm di ti mennaj ki kote li fè menm. Sè ke li sitèlman fè zanmi yo konfyans, ou menm k ap fè zanmi konfyans. Zanmi yo depi yo di an nou sòti, yo kouri yo pati a zanmi. Kounye a ti gason ap kriye, ti gason an pa gen dòmi, ti gason ap pwonmennen nan tout kay la. Lè yo leve, yo di, misye, se ou menm k ap kriye, pou rete, kiyès ki pou rete avè w? Li di, mesye, zanmi m nou ye. Mesye yo di, gade, depi jodi a, m pa konnen w kòm zanmi. E sèl Jezi k zanmi w ni nan bon tan ni nan move tan, tande byeneme. Kounye a, misye ap kriye. M pale avè l, m di l goute, li di li pa kapab. M fè tout sa m ta kapab pou li, pou m wè si m ta epanye lavi. Sa k te di m li pa pot pantalon l pou bèl twal la, e dèyè i nou te ye pou nou te fè rete. Men lòt la, paske li pa gen kè ni pou i bwè ni pou i manje, kiyès ki pway pase e li k pway pase. Kounye a yo kouche, nan demen si Dye vle lè midi a rive vre. Kounye a mesye yo pwal ale, n ale nou gon revèy dyab la konn fè nou fè avèk cheve. Sa vle di cheve mò wi, avèk kiyè, depi nou mete sou tab la, depi lè a rive, m di mesye yo te di fòk midi pa pran nou lakay la, men midi kisa n ap fè? Lòt de yo leve al fè wout yo, ti inosan yo te pran ret sou tab la. Li di mesye nou gen kè, se nou twa k te vini, nou gen kè nou vire n ale kite m vre. Lòt la di gade depi jodi a m pa konnen w, pa rele m zanmi w, m pa konn anyen de ou. Dayè lè m rive m pral mande paran w kote w. Ti gason sa gon doulè kote l chita. Ti gason ap kriye. Ti gason ap kenbe vant, l ap kenbe tèt. M di mwen menm, mwen m pa ka fè anyen pou li, pase m te deja pale li deja, kounye a li pa sou kont mwen ankò. Sa vle di ke lòt vyann nan k te, lòt mò a k te mare a, se mò dyab li te ye, se pa t pou mwen li te ye, dyab la te di m jijman an poko fini. Kounye a, piske se misye k pa manje, k pa bwè, k koz vyann nan gaspiye, kounye a se li k pral ranplase nan plas kot premye mò a te mare a. Kounye a misye chita. Chita misye chita. Kounye a lè dyab la parèt, kounye a dyab la mande regleman atò de lòt mò a k te la. Fò m oblije ba dyab la regleman. Kòman lòt mò a pase e kòman misye fè la? Kounye a lè m fin esplike mò a, dyab la di misye konsa, an, sa vle di, ou vini ou jwenn vyann, ou gaspiye vyann, ou pa manje, ou pa bwè. Li di dyab la, m pa konn anyen non, se de zanmi k mete m kote m ye a wi. Li di dyab la, ou mèt ban m chans, ou mèt ban m lavi, pase manman m ak papa m te konn pale m, m pa t panse si se sa mesye yo ta fè m, pase m te twò byen a mesye yo, mesye yo se baz li yo ye. Sa vle di aswè a, ou menm ki la k pa gen Jezi nan lavi w, sèl sa m gen pou m di w, si w bezwen fè yon bon zanmi, w bezwen fè yon bon baz, fè l avèk Jezi, paske Jezi p ap trayi w. Dyab la di li pa ka fè anyen pou li, piske li koz vyann li gaspiye, li pa manje, li pa bwè, mare misye nan plas lòt mò a. Kounye a misye, pou nou dezabiye misye, misye ap tranble, misye gen tout pwoblèm pou nou dezabiye li, pou nou mare nan plas lòt mò a, kounye a pou dyab la, kounye a vin sèvi avè l, menm jan vyann lòt la te gaspiye a, misye pa t manje. Lè m di mesye yo, kisa nou pral di paran yo? Yo di kan nou rive, nou pral mande paran yo kote. Lè yo rive vre, y al ka paran ti gason. Yo di paran ti gason an, o se kot baz nou vini wi, paske nou pa wè baz depi avanyè, nou pa konn kisa baz genyen. Se lè a tout paran kòmanse met men nan tèt pou y ap kriye, pou y ap plere. Poukisa? Paske pandan yo pa wè l la, yo pa t wè mesye yo, yo panse se avèk mesye yo te ye. Mesye yo di non, nou menm nou pa t la, se wè nou vini ni nou pa wè l, nou vin chèche kote l ye. Se lè sa kounye a tout paran enkonsolab pase mesaj nan radyo, mande, voye nan peyi andeyò, voye mande fanmi, jis kounye a de mesye yo bay li, li disparèt jiskaprezan, pa janm gen moun ki konnen kòman li pase. Sa vle di ou menm ki pral chèche lavi nan men dyab, men malè pou ou aswè a. E tout sa k koz ti gason an mouri se yon afè pa gen tande. Lè w wè w timoun, ou wè paran ap pale w, se pou byen w, se pa pou mal ou. Si paran w se levanjil li ye, se legliz l ap vini, se legliz li mennen w, fèt pou obeyi, se pou rete legliz. Paske se sa k ap bon pou ou. Si jèn gason sa se zanmi kretyen li te fè, èske lavi l t ap pase konsa? Ki kote pou yon kretyen ta mennen l? Men gon kwazad la, kretyen ap di w an nou vin nan kwazad. Si gon revèy yon kote lap di w ann ale nan revèy, men kretyen an pap janm pran w pou mennen w lakay dyab pou al ba yo nan legliz. Li pap janm pran w pou l mennen w lakay dyab pou l al ba yo, paske se nan levanjil ki gen bon bagay. Enben jèn gason an pèdi lavi, jiskaprezan pa janm gen moun ki konnen kòman lavi jèn gason an pase. Petèt paran ka konnen, lè y ap tande pandan m konvèti, lè m ap bay temwayaj sa yo, petèt paran ka konnen kòman lavi l te pase. Konsa yo ka panse se yon lòt moun tou, yo ka pa panse si se li tou. E sa k fè m sonje gon predikatè k t ay preche levanjil nan zòn. Lè l rive nan yon kafou, li jwenn gen plizyè timoun k ap jwe. Epi vwa Bondye pale avèk predikatè a, li di, gade w wè tèl ti pitit k ap jwe, rele l, di l konsa. Lè li rive lakay li, nan tout sa l ap fè, nan tout sa l ap di, di Jezi pa bliye m. Predikatè a retounen. Lè predikatè a retounen, li rele ti pitit la, li di, Bondye ban m yon bagay pou m ba ou aswè a. Ti pitit la di, Kisa l ye? Ou konn timoun, l ap tann se kèk lajan oubyen kèk lòt bagay. Predikatè a di, Se pa anyen non. Nan tout sa w ap fè, lè w rive lakay ou, di Jezi pa bliye m. Ti pitit la vire, lè li fin jwe, l ale lakay li. Epoutan, kisa manman l ak papa l te ye? Papa l se t on bòkò, manman l se t on manbo. Lè ti pitit la rive lakay li vre, nan tout sa l ap fè, ti pitit la di Jezi pa bliye m. Kounye a ti pitit la ap sòti, li pral lekòl, li leve men anlè, li di Jezi pa bliye m. Li vini, li fin salye manman l ak papa l, li pran liv li pou l etidye, Jezi pa bliye m. Enben, on bon jou, pandan moun vin ka papa vin fè leson, lè papa ale s on nason yo rele dyab, yo pa jwenn dyab. Lè yo pa jwenn dyab, papa di fò i sòti pou i konnen kòman sa fè fèt. Kòman fè i rele dyab, pa gen dyab ki monte nan lakou a. Lè papa sòti, bòkò a di konsa, nan kondisyon sa, p ap janm gen dyab ki vin nan lakou a, paske se pwòp pitit ou menm ki met dyab yo deyò avèk on bagay ke l ap repete. Si w ta vle pou dyab vin nan lakou a, se ou pou konnen kisa w ap fè avèk pitit la. Manman di pa gen pwoblèm, ou pa bezwen fè anyen pou mwen. Gen pwazon, m a prepare on manje pou li, m a bay pwazon. Pou m montre w si sèlman dyab se move bagay, menm pitit ou k sot andan vant ou, dyab fè w pa gen pitye pou pitit ou. Kounye a manman an vini, yo pa janm di ti pitit lan anyen. Ti pitit la menm, depi i vini, i sot lekòl, Jezi pa bliye m. Avan i deplase l al lekòl, Jezi pa bliye m. Kounye a, jou manman an prepare pou tiye pitit la, i tiye poul, i kwit manje, i kite pou pitit la. E jou a, i pran pòz i pi renmen pitit la, i ba pitit la pi bon afeksyon. Lè dyab bezwen manje w, se lè sa i montre w i pi zanmi w, i pi renmen w pou w pa konprann li. Kounye a, manman fin fè manje pou li lè pitit la vini, pitit la anbwase papa l avèk manman l byen pwòp, epi ti pitit la leve men anlè, li di, Jezi, pa bliye m. Epi ti pitit la antre. Manman rele l, manman di, Pitit mwen. Li di, ou konnen ou se yon pitit m renmen anpil. Li di, m fè manje pou ou jodi a, m touye poul pou ou, men manje m kite sou tab la pou ou. Pitit la di manman avèk papa mèsi. Epi pitit la pap li pran asyèt manje a, li leve anlè, li di, Jezi, men manje a, pa bliye. Asyèt la sot tonbe pow, kraze avèk tout manje a ladan l. Lè manman antre, yo wè manje a tonbe. Li rele papa, li di kou a pa pase non, paske men manje a tonbe, li pa jwenn manje a pou li manje. Papa di enben prepare yon lòt pou li pita. Pita y ale yo prepare yon vè pou li, yon vè lèt. Epi yo rele, yo di kòm yo fè kè yo fè yo mal, paske li pa manje, men sa yo prepare pou li. Li di manman ak papa bèl mèsi ankò, li pran vè a, li leve anlè, li di Jezi men vè lèt la, men pa bliye m. Li sot tonbe ankò, pèk li kraze. Papa di bon pa gen pwoblèm. N ap sèvi avè l pi rèd kounye a. Sa n ap fè? N ap pran l nan aswè, n ap pran pòz n ay flannen avè l, epi n ap pati avè l nan yon forè, nan yon raje kote k pa gen moun, n ap ansasinen l la. Manman an di se sa, pa gen pwoblèm. Poutèt dyab wi. Pou dyab wi yo bezwen pou vin lakay ou paske ti pitit la wi. Pou m montre w lè w wè yon moun ap sèvi dyab, moun sa se pa moun pou pran pa pou demere ansanm avè l, paske moun sa pa janm zanmi w vre. Enben lè yo pran ti pitit la, yo rele, yo di aswè a pral flannen avè l, y a pral achte bagay ba li. Yo di ti pitit la vin monte machin nan. Ti pitit la ale, pap, li met men li nan pòt machin nan pou l ouvri machin nan pou l antre. Li di, Jezi, pa bliye m. L antre nan machin nan, li chita. Yo pran pitit, yo pati a pitit nan raje. Yo gaz avèk pitit, pitit pa konnen kote yo pral avè l. Chak forè yo rive, y ap chèche kote k pi fon pou yo antre avèk ti pitit la. Lè yo rive nan yon forè, y a pral antre a pitit la, yo pral asasine ti pitit la vre nan raje a. Menm kote a, kat kawotchou machin nan chavire anlè, vap! Men manman an kase, pye papa a kase, dan yo rache. Kounye a yo anba machin nan, yo pa ka leve paske machin nan chavire, kat kawotchou anlè. Sèl ti pitit la soti sen e sof nan machin nan. Kiyès k ap rale yo met deyò anba machin nan? Se ti pitit la avèk yon sèl bagay. Pou m montre w lè w se yon timoun w obeyisan, lè w konn tande lè granmoun pale ansanm avè w ki kote sa ka mennen w. Jèn gason an granmoun te konn pale i pou zanmi lemonn, pou bagay zak malonèt l ap fè, i pa t konn tande, ou wè kòman lavi l pase. Enben, lè paran w ap pale w tou pou w obeyi, pou w vin legliz, pou w pa fè yon seri de bagay, ou dwe obeyi, paske Bib la di, L'enfant, obéissez à vos parents selon le Seigneur. M ankouraje nou chak ki la, rete nan pye Bondye. Kote nou ye a, nou byen. Menm si yo di w malerèz, ou pa gen lajan, ou pa gen bèl kay, ou pa gen bèl bagay, pa bay vi w nan dyab poutèt sa, tande. Sòm 24 di, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Se pou w pran pasyans, rete nan pye Bondye, ou gon jou kay Bondye kanmenm. Bondye pa delivre w ane sa, l ap delivre w lòt ane kanmenm. Li pa delivre w mwa sa, l ap delivre w lòt mwa kanmenm. Paske gen kèk desepsyon, gen kèk imilyasyon mechan met sou do mechan ba ou, Leseyè fò y sèvi avèk imilyasyon sa kanmenm pou y leve w atè a, pou y fè yon wout pou ou. Lè w wè y ap imilye w, lè w wè y ap meprize w, gade pa kite ògèy mennen w lakay dyab poutèt sa pou w al chèche lavi. Rete nan pye Bondye pou w tann Bondye beni w, ke Bondye beni w. Ou menm ki deyò a k pa gen Jezi nan lavi w tou, ou pa bezwen pran chans ay dè lavi nan men dyab paske pa genyen. Sonje m di w si dyab te genyen se pa ou li ta bay li. L ap ba ou, men se filalang l ap fè w avè l demen si Dye ve, vyann ou se li menm ki konsekans lan pou li, pou li manje. Mon sèl bagay Jezi lè i beni w, i beni w, i beni w nèt. Pou w viv, pou w mouri, pou w kite pou pitit ou, ou pa gen oken konsekans w ap peye. Paske sa Jezi bay, i bay li nèt ke Bondye beni w.